nan. Depi m jwenn li, m pral depoze l lakay la pou m retounen kote w. Enben oke, ale non. Al degaje w. M ap tann ou. Talè, gon bagay m poko ka konprann. Men, kòman fè ou voye André al dèyè kras twalèt fi sa a menm? Sa l pral fè avè l? Eksprè m fè m voye André al dèyè kras twalèt fi a wi. Paske pou jan l ap esplike m fi sa a ye a, André p ap janm jwenn kras twalèt fi sa a pou l pran l pou l al lakay li avè l. Fò l bay vag. Pase m pa wè kòman misye pral antre nan chanm fi a, nan douch fi a, pou l al veye, pou l al vòlè ti kal kaka fi sa. Moute machin nan, rapid! Fout moute machin nan. Fouye sa k nan tèt yo. Met sa k nan tèt yo. Tout fanatik move move Aria ebyen men sa nou tap di a menl rive sou ou kisam te di nou mwen te di nou nan analiz 29 lan fanatik yo dwe fè kòmantè epi bwa kale ap pase sou tout moun yo fè kòmantè yo kisam te di nou lèm tap di nou bwa kale sou Chantal gen moun ki tap dim non se pa Chantal se te Anèt mwen menm konnen Anèt se pi gwo malfektè ki genyen nan feyton an. Men bwa kale sa nou tap mande pou Chantal la, men Chantal li pral jwenn li la, bwa kale nou tap mande pou djab la, djab la pral jwenn li, m te di nou mande sa nou bezwen epi nap jwenn li, kounya la nou gen yon nouvo modpas, m panse ke tout fanatik, tout vrè fanatik Aria konn modpas la, modpas la ki se bwa kale. Yon fanatik ki bezwen pou yo pran kòmantè w lan, anvan w fè kòmantè a, w ap ekri Bwa Kale epi moun ou bezwen pou Bwa Kale a, lage l nan kòmantè a, n ap chwazi kòmantè pa w la. Ou dwe swiv etap yo pou kòmantè pa w la ka valide. W ap ekri Bwa Kale, 2 pwen, epi ekri kòmantè pa w lan. Si w pa fè l konsa, nou p ap ka pran kòmantè w lan. Epi n ap voye salitasyon pou ou nan chak fen feyton an. Oh, sa w ap di konsa Ricky? Kòman kote nou prale a? Te kwè w konnen Ann tande ti pati sa byen avè m pou nou ka fè analiz lan. Nou te pale sou sa deja, ou te dakò pou ni mwen menm ni Bibi al kay matant mwen Chantal. Kounya w pa kap mande m ki kote nou prale? Se vre ke nou te pale sou sa, m te dakò pou nou t al kay manman m. Men m chanje ide. M poko ap tounen kay manman m kounya. M pa pral kay manman m rapid konsa. Kòman sa? Kòman w poko ap retounen lakay manman w lan? Ki kote w prale? Reflechi byen pou w wè Aria. M konnen w gen sèvo, s on timoun ki trè entèlijan w ye. Si m gen malè retounen kay manman m kounya a la, se fini pou Tezen wi. Tezen ap tou kondane kote l ye a wi. M p ap janm wè Tezen ankò non. Mezanmi, èske n tande byen sa k ap di la? Èske nou wè byen sa k ap fèt nan feyton an la? Lè m te di nou pou nou fè kòmantè, malgre gen yon ti pwoblèm ki pase, men m te di nou fè kòmantè, tout sa nou bezwen ap pase. Bon mwen menm, yon moun ki gen yon kòmantè ki pa gen bwa kale ladann anba anba videyo m nan, m ap siprime kòmantè sa. Chak kòmantè dwe gen bwa kale ladann. Ann swiv byen pou nou wè. Nou pa wè, nou pa wè Ricky vin tonbe amoure. Ricky vin tèlman renmen sirèn nan li pa ka kite sirèn nan pou kò l. Ricky pral al retounen pou l al bay djab la bwa kale nou t ap mande a. Gen moun ki t ap di non, wi, djab la gen bon kè, djab la deside lage Aria. Èske nou pa wè Aria engra? Aria engra anpil. Djab la ki fè tout bagay sa yo pou Aria, li bay Aria fòs pou Aria batay. Ebyen men Aria deside pou l tounen ansanm avèk Ricky pou l pou l al pou l al touye djab la. Hein? Hein? On moun ki fè yon kòmantè anba video sa ki pa mete modpas la ladann ki se bwa kale map siprimel. Map siprimel mwen menm. Nou wè la sa kap fèt la? Ricky tonbe amoure de sirèn nan. Konnya la, yo pral al retounen pou yal bay djab la yon bwa kale. E djab sa nou konnen kisa djab sa peze. Menm la sirèn nan son plan la sirèn nan ap fè poul poul wè kòman li te ka bon sou sou djab la. Konnya la si Ricky pa al dèyè lò sa yo avk pou poul al vann yo poul pote kòb la bay kisa nou panse k pral pase fanatik yo mezanmi ekri nan kòmantè bwa kale pou djab la e la m pral wè eske nou gen fanatik Aria vre ekri bwa kale pou djab la paske djab la twò nayif djab la deside lage timoun yo konsa e Ricky li entèlijan men sa Ricky pral fè a Ricky ka paka pase ladann. Paske dyab la li menm, li gen yon fòs mistik sou li. Nou konnen dyab la kisa l peze. Deja, ti medam yo gentan an mwens. N ap gade nou wè 3 moun sèlman. Èske 3 ti bagay sa yo n ap gade la ka batay ansanm avèk dyab la? Kesyon an rete poze. Sa se analiz, analiz, meyè analiz ki genyen sou YouTube lan. Fanatik yo, nou dwe fè kòmantè. Pou kòmantè pa w la valide jan m te di l la. N ap pran e kòmantè a, n ap ekri bwa kale epi n ap ekri sa nou bezwen an pou kòmantè pa w la ka valide e n ap voye salitasyon pou ou nan chak fen videyo. Nou te mande pou n te fè yon gwoup, nou fin fè gwoup la, moun yo ap bay pwoblèm, gen moun ki pa gen bon telefòn sou gwoup la, telefòn yo ap friz. Nou deside pran tout kòmantè yo sou YouTube la pito. Ba nou kòmantè yo sou YouTube la pito, sa vle di l ap pi bon pou nou. Ebyen, nou pral al swiv nan lòt pati sa, nan lòt pati analiz sa, pou nou analize kòman dosye Chantal la ap dewoule. Men, pwoblèm ki vin pase, se paske w te gentan reponn, ou te gentan konfime ke ti nèg la te nan men w vre. Se sa ki yon ti jan vin agrave sitiyasyon an nan men nou wi. Tande avoka Michel, lè m te vin la m te di w m bezwen yon bon avoka, paske dosye a pa piti. Ou te ouvè bouch ou, ou te di m w ap ka jere tout bagay. Bon kounya, sa w ap vin di m la? Ou te gentan konn tout bagay deja. M te gentan esplike w tout bagay. Ou konnen trè byen se vann mwen vann ti nèg la nan dyab pou m ka gen lajan. Ou konnen m antò deja. Se sa k fè lè m te fin esplike w jan sitiyasyon an ye a, ou te wè l te parèt grav, ou te mande pou m te mete sou kòb la ba ou. Epi san grate tèt, m te double lajan an ba ou. Kounye a, sa w ap vin rakonte m la? M tande w ap vin di m se paske m te gentan konfime ti nèg la te nan men m ki agrave sitiyasyon an. Ou pa t gentan konn tout bagay deja? Se mwen menm ki avoka oubyen se ou menm? Epi lè fini, poukisa m peye w tout lajan sa yo la? Epi si w wè sa m p ap pèdi pwosè a non. Kèlkeswa fason an fò m genyen Chantal wi. E menm si se ta moun ki ta pou mouri, moun ki pou mouri an ap mouri. Ebyen men sa m tap di nou an, nou pa wè jan feyton an vin danble, se kòmantè nou fè yo ki vin fè feyton an vin konsa, nou chwazi kòmantè chak grenn fanatik pou nou ka detèmine kòman epizòd yo pral vini. Eske nou pa sispèk Anèt pral al pran bwa kale pal la? Anèt se pi gwo malfektè ki te ka egziste nan feyton an. Ou gen pitit ou, ou vann li nan dyab pou ka gen kòb. Ou gen pitit lòt dam nan ki se sèw ankò ou pranl, ou vann li nan dyab pou ka gen kòb pi rèd. Kounya la li vin ap depase sou sou malfektè a. Kisa m te di nou? Mwen te di nou Chantal ap pran bwa kale. Tout moun tap di m non, se pa Chantal kap pran bwa kale, non, se Anèt. Enben, a pa li. Kisa nou wè Anèt pral fè la? Anèt se rele li pral fè yo rele jij lan pou li, pou l ka pase, pou l ka gen pwosè an. Kounya la, an bon entèlijan, kisa l pral fè? An bon entèlijan fanatik yo, kisa nou konnen l pral fè? Li voye kidnape sè a, li voye kidnape Chantal. Nou wè kijan Anèt malfektè, mezanmi, ekri bwa kale pou Anèt pou mwen. Nan kòmantè, bwa kale pou Anèt. Eske nou wè jan Anèt malfektè? Anèt voye kidnape sè a pou l ka gen pwosè a. E nou konnen jan bagay yo ye deja. Depi w nan yon pwosè kote ke pwosè a kòmanse ou poko ka parèt, moun ki la anvan an se li menm y ap bay gen. Nou gintan konnen jan pwoblèm yo ye. Sa vle di se yon reyalite yo vle fè pase nan feyton an la. Sa y ap fè a la, se reyalite li ye wi, se jis nou jis fè l nan yon fason pou tout moun ka konprann, ni timoun ni granmoun ka gad feyton an, men se yon reyalite ke li ye. Eske nou wè sa k ap fèt la la? Sa vle di magouy lan li la, li tout kote. Magouy lan tout kote nèt. Ebyen Anèt ap gade yon fason pou l wè si l ka genyen pwosè a. Men nou konnen moun k ap priye Bondye pa janm pèdi batay. M sonje m te di nou, Anèt t ap pran bwa kale, Chantal t ap pran bwa kale, nou pa t vle kwè m. Ebyen konnya la, n ap swiv. N ap swiv pou nou wè. E jij sa, jan n ap gade jij sa la, s on ti vòlè l ye. Nou wè cheve l siwèl siwèl konsa, men s on ti vòlè l ye. Nou pa wè l pa reponn sou tele, sou bon telefòn li an. Se sou yon lòt telefòn l al reponn. Sa vle di, y ap fè yon fason pou yo wè kòman yo ka fè Anèt genyen sou Chantal. E yo voye kidnape Chantal. Èske nou wè de koze ki gen nan feyton an la? Mezanmi nan kòmantè jan m te di nou an modpas la se bwa kale. Ekri bwa kale pou Anèt. Se kounya Anèt pral pran bwa kale. Lè m t ap di nou bwa kale pou Chantal, nou t ap di m non non non, nou pa wè Chantal kòmanse pran bwa kale pa l la. Y ap kidnape l. Se pran pòz li gen vye bòs Andre, malfektè k ap vin pale avè l. Mwen menm se pa yon kalòt sèlman non pou Anèt te bay, pou Chantal te bay bòs Andre a. Se fann pou l te fann li avè yon kout kouto wi. Mezanmi ekri nan kòmantè bwa kale. Bwa kale pou tout moun k ap fè mal nan feyton an. Depi w on moun ou pa gen modpas sa, fey e kòmantè paw lan pa valide. Ebyen nou pral al swiv rès pati sa. Kote ke Aria ansanm avèk tout Bibi ap pale pou yal touye djab lan. Wi Ricky, ou di ou pral dèyè lò yo ak dyaman yo nan lanmè a, wap vann yo, wap kenbe kòb la, ou pap pote l bay tonton m. Kòman sa? M pa fin twò konprann non, eseye fè m konprann. Kòman w pap pote kòb la bay tonton m lan? Ta sanble w pa konn kiyès ki tonton m lan. Depi 3 jou a ta rive w pa pote kòb sa a ba li, l ap mache vin dèyè ni mwen menm, ni ou menm, ni Bibi gwo bidi. Kwè nou tande koze fanatik yo. Ebyen men sa m t ap di nou an. Se Aria ki leve ansanm avèk tonton an, li konnen tout sa tonton an ka fè. Mwen menm m pa pral pale de tonton, se djab la m ap di. Paske mwen menm djab sa merite yon bwa kale nan feyton an. Djab lan twò nayiv. Si n ap swiv byen, n ap wè se renmen djab la vin renmen lasirèn nan. Kote ti negosyasyon te ka fè djab lan libere toule 3 timoun sa yo. E djab la gentan konnen nan tèt li, li pa t ap ka libere timoun sa yo konsa vre. Gen yon bagay, gen yon lòt bagay yo pa vle, yo poko vle fè nou konprann fanatik. Se poutèt sa m toujou di nou, fè kòmantè yo, analiz mwen yo si n ap swiv, nou wè analiz mwen yo toujou valide. Se nou menm ki staff lan, se nou menm ki mèt feyton an. Fè kòmantè an, epi n ap analize tout kòmantè yo pou nou fè pwochen epizòd ki pral al vini an. Ebyen Aria li menm ki viv ansanm avèk tonton an, li gentan wè kòman tout bagay pral ye. Èske w panse Ricky ka al batay ansanm avèk djab la? Di m byen, ki metòd nou panse Ricky ka itilize pou l al batay ansanm avèk djab la jistan pou l genyen? Ebyen, metòd lan li trè senp. Se nan men nou metòd sa pral ye. Nou pral al pran chak kòmantè tout moun ki pral al bay men ki metòd, men ki metòd Ricky ka pase. Ebyen, pou nou pran kòmantè pa w lan, pou l valide, pou nou ka salye w nan fen videyo yo, kisa w ap fè? W ap ekri bwa kale epi w ap ekri metòd lan. Si son moun ou bezwen pou yo bay bwa kale, w ap ekri bwa kale, w ap mete non moun nan, w ap ekri rès sa w ap ekri yo pa anba l. Sa se modpas lan. Mwen menm, m vle wè anba kòmantè m yo se bwa kale sèlman ki pou genyen. E se si n pral swiv nan epizòd ki pral al gen yo la, feyton pral move move. Men pou l move move, se nou menm ki pou fè kòmantè pou nou konnen ki kote pou nou poze nou ansanm avèk feyton an. Èske nou ta renmen pou feyton sa fini la nan 35? Non! Èske nou ta renmen pou feyton sa fini nan 40? Gen moun ki di m lè yo vin sot travay, se feyton sa pou yo gade wi. Menm si epizòd yo poko ka lage, fò yo chita tann pou yo retounen gade sa k te lage deja wi. Sèl sa m ap di nou, feyton an pran tan pou l travay, se sa k fè nou pa ka lage l 2 fwa nan semèn nan. Ebyen, nou pral al swiv malfektè sa ke tout moun bezwen pran pou bwa e ki pou pran bwa kale, ki se Bòs Andre. Men nèg m pa vle wè a. Se pa kalòt li konnen pou l bay moun, enben pa gen pwoblèm. On ti bo wi m di l fè pou mwen. E kòmsi l pa t konn bo, e kòmsi sa m di l la, se premye fwa l tande l. Enben mwen m pral wè sa. Mezanmi konbyen fanatik kap tann bwa kale sou bòs Andre sa hein sim wè nou bezwen bwa kale sou bòs Andre a vre bon ann preske kite lòt moun yo an nou ekri bwa kale sou Andre wap imajine w pou on moun ou poko ou pa menm konn koze yo toujou di sa malfektè toujou sal malfektè toujou lèd bon lasirèn nan pa konn bout lasirèn nan te pouse l on bwa kale la pandan se tan li kanpe bò kote l la. Lage on kawotchou nan kou l la epi boule boule bòs Andre hein konbyen moun menm jan avèm kap tann bwa kale sou Andre sa mwen menm m paka tann pou nou travay epizòd 100 la pou nou tann tout fanatik yo pou yo lage kòmantè pou nou kòmanse travay epizòd lan se poutèt sa nap mande tout moun mete modpas lan on moun bon nou gen kesyon nou pral mache poze la modpas Aria depi on moun pa konn modpas Aria ou pa fanatik Aria. Modpas nou nan analiz sa, nan show sa, li se Bwa Kale. Konbyen moun k ap tann Bwa Kale sou André? Lasirèn nan pa konn bout, lasirèn nan pa lage yon Bwa Kale sou André kote ke André kanpe a. Moun pa fèt pou malfektè konsa. Ou pa konn moun nan an pent an penti, hein, ou vin dèyè l pou fè l tounen fanm ou. Ebyen oke, ann swiv nou pral al wè la kote ke nèg Omega yo, bandi yo vini pou yo ka kidnape Chantal. Lè m te di nou Chantal t ap pran bwa kale, nou pa t kwè. Ebyen tout moun ki te ekri bwa kale pou Chantal yo, kòmantè pa nou yo valide tande. Se kòmantè sa yo nou pran pou nou fè feyton an. Ann tande. Wi. Se nan zòn sa a wi yo te di nou n ap jwenn moun yo. Fanatik Aria, si nou entèlijan, la a n ap gentan wè, se Anèt ki voye kidnape Chantal pou l ka gen pwosè a. Wè, yo pa montre nou sa nan, sa vle di, gen de bagay yo p ap janm ka montre nou. Men si nou entèlijan, n ap gentan wè sa k ap fèt nan feyton an la. Anèt voye kidnape Chantal pou l ka genyen. Ebyen nou pral al swiv dyab lan ki pral al pase, ki pral al pase matyè sou bòs Andre. Mwen m byen renmen pati sa. Poutèt sa, m pa ta renmen dyab la pran bwa kale mwen menm. On fanm vin mare la, m vin pran manmzèl nan maji. Fanm nan oze l ban m kalòt san m pa fè l anyen. On ti bo wi, pandan m pral fè on ti bo pou li, epi l daw li fout mwen kalòt. M pap ba w manti m tonbe de pye. M vin mare manzè la. Paske m konnen ou menm se bon travay ou fè. Si aswè a la ou te ka fè manzè ap dòmi nan do m, manzè gentan ap rele m papi cheri, li t ap bon. Pase manzè frekan. Fò m a manzè kanmenm, fò m plase nan kay a manzè kanmenm pou tout moun sou katye a wè m a manzè. Fò m pran manzè kanmenm. Men zen, Andre damou. Bon Andre, depi kilè w damou w damou sa la menm? Lòt bagay ankò Andre, fon ti pale m de manzè menm. Jan m wè w di a la ta sanble son moun ou pa menm konnen. Fon ti pale m de li, kòman w rankontre avè l bagay sa yo, jis. Fanatik Aria, fanatik fidèl Aria, èske nou wè ki jan de vye bagay malfektè a gen nan tèt li? Bon, Bòs Andre sa menm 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 menm, m ta renmen konnen èske se fanm li pa ka jwenn? Yon nèg, l ap touye moun pou ti kal manje, men kounya la dam nan pa menm fè l anyen, li rete konsa, li bezwen nan kay ansanm avèk dam nan, li vini kay gangan pou l touye l. Mwen menm nan pati sa, tout fanatik èske nou pa wè gangan, gangan merite yon ti chans? Èske nou pa wè dyab la merite yon ti chans? Paske dyab la vin pase e jan ap rele l la, bòs Andre, malfektè nan betiz. Li vin ap pase bòs Andre nan betiz. Gade kisa l voye bòs Andre al dèyè. Bòs Andre vin manje dam nan. Menm non dam nan l pa konnen non. Bòs Andre pa konn non dam nan menm non. Li pa konn vrè non dam nan. Sèlman li nik wè l paske li te vle vin fè soumoun li. Li vin ba l on ti bo. Bon mwen menm, se yon kout kouto pou yo te pike bòs Andre. M wè se yon sèl kalòt yo ba li, epi li vini, si n ap byen gade li vin bay li vin bay gangan manti. Manti sa l bay gangan an la, sa ka koz sa l vin fè a l pa ka fè l. E, si n ap byen swiv, Bòs Andre pral fè tout jan l konnen pou l jwenn ti kal twalèt sa pou l pote bay gangan. E, men Omega ansanm avèk tout nèg li yo, Tout bandi yo vin kidnape e yo vin kidnape Chantal. Kounya la, nou pral al nou pral al gade pou nou wè kòman bòs Andre malfektè pral al fè pou l al jwenn ti kal twalèt sa pou l pote bay bay e e gangan. Se la nou pral al swiv feyton an byen. Kounya la nou m pral al moutre ti pati sa m tèlman renmen m pa ka bouche l. M ap kite pou nou wè kòman gangan pral al griyen dan l sou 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 bòs Andre. An al swiv pou nou wè kòman gangan pral griyen dan l sou bòs Andre. Epi pa dakò. Lè fini se ou k antò wi, ou pa gen dwa pral lonje bouch ou pou pral bo dam nan non. Enben se dèyè ou te dèyè vyole dam nan Andre. M wè sa w di a vre e m konprann ou. Men manzè pat gen dwa ban m kalòt la. Manzè te ka rale bouch li wè sa m di w la. Manzè te ka evakye l pat kite m kòmsi rive sou li pou m te fè ti bo a. Men manzè pat gen dwa leve men n nan figi m. Ou twouve sa jis ou menm? Nou wè la, Pou se poutèt sa mwen menm, m pa ta renmen pou dyab la pran bwa kale. Nou menm ki ta renmen dyab la pran bwa kale, m pap di nou pou nou pa di l. Men, n ap vin avè yon lòt modpas pou dyab la. An nou ekri demi bwa kale pou dyab la. Mwen menm m ta renmen jwenn yon kòmantè konsa. Jwenn 2, 3, 4 kòmantè konsa. Demi bwa kale pou dyab la. Paske. Dyab la bay ti konsèy. E konsèy dyab lan bay yo, se bon konsèy. Malgre malfektè an, li gen gwo venn, ou konprann, li gen gwo venn tèl grenn, li pa ka pran konsèy yo vre. E li gentan ap monte sou dyab la. Se mwen dyab la m tou pase yon bwa kale sou bòs André la. Li gentan ap monte sou dyab la, l ap di non se yon travay li vin fè pou dyab la fè travay la pou li. Dyab la vini pou l pote konsèy la pou li wi. Men malfektè an twòp nan sanl, li pa ka pran konsèy yo. Kounya la kisa dyab la pral fè? Pou dyab la pa fè travay la pou li, se la map di nou m renmen dyab la wi. Mezanmi an nou ekri demi bwa kale pou dyab la. Wi. Se la pou nou pral al wè, dyab la tèlman pa vle fè travay la, li vle retire menl nan sa li ye a, malediksyon sa lap sòti sou dyab la kanmenm. Ebyen li deside pral al mande misye yon seri de bagay ki difisil pou l fè travay la, e malfektè a l pral fè yon jan kanmenm wi, pou l wè si l te ka jwenn sa dyab, sa gangan mande l lan la, pou l fin fè travay la pou l pran fi a. E si fi sa gen malè l kite Bòs Andre pran l, fanatik yo ann imajine kisa Bòs Andre pral fè fanm sa. L ap tye l wi. Anndan kay sa sou kabann l ap tye fanm sa wi. Sa vle di, nan kòmantè ekri demi bwa kale pou dyab lan epi bwa kale pou Bòs Andre. Malfektè. Malfektè sal, malfektè fini. Ebyen kounya nou pral al swiv kisa dyab la mande Bòs Andre pou l fè travay lan pou li. An nou swiv ansanm tout fanatik fidèl Aria. Ann tande. Bon, kòm se sa w vle, pa gen pwoblèm. Epi mwen menm, se travay m ap travay tou. M pa t dwe ap esplike w tout sa m sot esplike w yo la. Men m ap bezwen kèlke enfòmasyon nan men w wi. Premyeman, èske w konn vrè non manmzèl? Woy, m pa konn vrè non manmzèl non. Èske w wè de koze? Menm non fanm nan malfektè sal la pa konnen non. Li pa menm konn non fanm nan non epi w tande l vin manje l ka dyab wi. Antouka, ann swiv toujou. Sa s on pwoblèm wi. W ap bezwen yon dezyèm bagay Andre. W ap bezwen twalèt manmzèl. Kòmsi e pa gwo pil twalèt manmzèl non. Tankou la lè w al nan twalèt epi w fin twalèt epi w siye dèyè w. M pa konnen a nenpòt sa l te ye a. Ebyen, w ap bezwen papye ijyenik sa. M pa konn kòman w pral fè. W ap siveye pandan manzè ap twalèt epi l siye dèyè l a yon papye oubyen m pa konnen si se a wòch. W ap pran papye sa oubyen wòch sa, ou pral avè l lakay ou, w ap mete l yon kote, apre sa w a retounen kote m, w a vin di m sa. Kòmsi w ap vin di m ou jwenn papye twalèt sa oubyen wòch ki gen twalèt sa, sa pral depan a sa manmzèl siye dèyè l. W ap pran l ou mete l lakay ou. E pa la non m di w ap vin avè l. W ap pran l w ap mete l lakay ou. Ayayayayayay Fanatik fidèl Aria èske nou wè sa kap fèt la èske nou wè jan dyab la soti poul pase bòs André malfektè nan betiz bòs André ki tap imajinel kòman l pral al fè poul al pran kas twalèt dam sa e men yo kidnape dam nan kòman bòs André pral al fè poul al pran poul al pran twalèt sa la vre ebyen nou pral al wè kote ke bòs André vire dol li pral al lakay li menm lasirèn nan vin pale ansanm avèk gangan. Epi gangan tonbe ri hein gangan tonbe ri bòs André malfektè mwen m tèlman renmen pati sa mwen menm nou fin travay feyton an nou sezi nou sezi lè feyton sa fin travay ey gon jan gon jan gangan griyen danl sou bòs André son bagay ki grav wi hein nou pral al tande la sirèn nan ki vin fon ti pale ansanm avèk dyab la epi kote ke lap griyen danl sou gangan. Eksprè m fè. Si l pa salòp, fò l bay vag. Pase m pa wè kòman misye pral antre nan chanm fi a, nan douch fi a, pou l al veye, pou l al vòlè ti kal kaka fi sa. Egzakteman. Se dam lan sa wi n ap chache a. Kòm m wè gon mesye avè l. Bon m gade pou m wè si se nèg sa n ap chache a. Oh oh! Nou tonbe daplon wi mesye. Se egzakteman de moun sa yo wi n ap chache a. Vizibleman, kòm nou ka remake, yo pa ame. Sa vle di, operasyon an ta sipoze pase vit e byen. Mi ap avanse. Omega, aksyon! Moute machin nan, rapid! Fout moute machin nan. Fouye sak nan tèt yo. Met sak nan tèt yo.